Bonswa e byenvini nan sizyèm videyo tutoryèl sou chanèl Champ de Connaissance. Pa bliye non pa mwen se Edwens Eloi, entèprèt anglè e pwofesyonèl nan videyo tutoryèl. Donk jodi an se yon plezi pou ke nou trete yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan ansanm avèk ou, kote ke nou pral ansenye w, nou pral montre w kòman ke ou kapab antreprann pwosesis Seguro Desemprego. Bon, mwen panse pou anpil moun ki Brezil, ki fè eksperyans travay deja, nou konnen kisa ki Seguro Desemprego. Seguro Desemprego se yon tèm m te ka entèprete kòm asirans chomaj. Donk se yon benefis oubyen se yon asirans ke leta Brezil ofri w dè ke an di ou te gen 1 an nan yon travay oubyen ou te gen 12 mwa e travay sa li vin arive revoke w. Men si toutfwa travay sa yo te voye w ale pa justa causa ki se yon tèm pou yon ka jis, la ou pap ka gen aksè avèk benefis sa. Men si toutfwa travay lan li revoke w, donk wap ka gen aksè ansanm avèk benefis sa ki se seguro desemprego. Donk, jodi an la, mwen pral montre w sou telefòn ou kòman ke w kapab antame pwosesis sa. Poukisa? Se paske pandan moman pandemi an, pandan moman kowonaviris lan, Brezil gen yon pwoblèm kote ke ministè travay ki te konn fè pwosesis sa yo, li pa resevwa moun ankò akoz de maladi sa, akoz de pandemi sa. Donk, sa vin fè ke anpil moun gen pwoblèm, yo pa konnen kòman ke yo kapab fè pwosesis sa pou kont yo. Donk, asiste tutoriel sa jiska la fen, paske se pou ou menm dabò mwen fè li. Donk, yon fwa ke ou fin asiste tutoriel sa, ou pap gen okenn pwoblèm pou fè pwosesis sa ki se Seguro Desemprego. Pran telefòn ou, pran plim ou, pran kaye ou, nou pral kòmanse, ann ale ansanm. Bon, si se sou telefòn ou wap fè l, dabò, wap jis pran telefòn ou epi ou prale sou Play Store. Nou prale ansanm, map fè l ansanm avèk nou. Lè w fin monte sou Play Store, ou pral ekri Carteira de Trabalho Digital. Donk nou ka remake mwen menm, kòm mwen te gentan fè rechèch lan deja, mwen gentan genyen li, donk sou Play Store. Donk map sèlman klike sou Carteira Digital. Donk nou ka remake li gentan parèt la, premye an ki se Carteira de Trabalho Digital. Donk nap klike sou li. Donk pou ou menm ki pat ko telechaje aplikasyon sa, wap senpleman telechaje li. Men pou ou menm ki te gentan telechaje l deja, wap fè menm jan ansanm avèk mwen, wap ouvri aplikasyon sa, wap klike sou Abrir. Yon fwa kounya la aplikasyon li fin ouvri, mwen pral montre nou trè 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 fasil kòman ke nou kapab fè pwosesis la. Donk yon fwa kounya la aplikasyon li fin ouvri, nap klike sou Entrar. Ok, la nou fin klike sou Entrar, li mande nou pou ke nou mete CPF nou. Donk la m ta vle ba nou yon ti eksplikasyon trè trè senp. Donk nan espas sa, li mande w pou mete CPF ou. Moun ki pral mete CPF se moun ki te gentan fè enskripsyon sou sistèm nan deja. Se moun ki te gentan anrejistre, ki te gentan gen kanè travay dijital lan deja, ki te gentan fè l sou telefòn yo, ki te gentan fè enskripsyon an. Men pou moun kounya la ki pat ko fè l, m gen yon videyo kote ke m ansenye w etap pa etap kòman ke w kapab fè kanè travay dijital lan, kòman ke w kapab enskri sou li. Donk si w ta vle m ap kite link lan anba videyo sa pou w, w ap sèlman klike sou link lan, w ap asiste videyo sa epi w ap konnen kòman ke w kapab fè pwosesis la. Donk pou moun kounya ki te gentan fè li deja, n ap sèlman mete CPF nou. Men pou moun ki pat ko fè l, n ap klike sou Criar sua conta. E sèlman asiste videyo an epi w ap konnen rès etap yo, kòman ke w kapab travèse yo. Ok, nou prale. Kòm mwen menm m gentan fè enskripsyon deja, m ap sèlman mete CPF mwen. Donk, pa bliye enfòmasyon m yo pèsonèl, donk, nou p ap ka gen aksè pou ke nou wè yo. Enfòmasyon sa yo, m ap oblije, an di, bare enfòmasyon sa yo. N ap jis wè yo flou. Donk, ou menm w ap sèlman mete CPF pa w la nan espas la. Dakò? Ok, m ap mete CPF mwen. Yon fwa ke w fin mete CPF lan, w ap klike sou Avançar. Lè w fin klike sou Avançar, y ap mande w yon senha, ki se yon modpas. Donk, tout moun ki enskri sou sistèm Carteira de Trabalho Digital deja, donk, CPF ou yo itilize l, yo gade li kòm yon adrès elektwonik, epi yo toujou fè w kreye yon modpas. Modpas sa w te kreye an, ou pa dwe bliye l nan okenn okazyon, paske w ap toujou bezwen li. Donk la kounya la, ou pral mete modpas ou a. W ap mete modpas lan. Ok. Lè w fin mete modpas lan, w ap sèlman klike sou Enviar. Donk nou ka remake mwen fin klike sou Enviar epi nou gen paj sa ki ouvri devan nou. Donk nou ka remake premye an se Rescisão Contratual, epi nou gen dezyèm nan ki se Rescisão toujou Contratual, epi nou gen twazyèm nan ki se Férias de 5 dias. Donk enfòmasyon sa yo nou pa bezwen okipe nou de yo. Enfòmasyon m vle pou ke nou prete atansyon lè n ap fè pwosesis sa, se enfòmasyon ki anba. N ap wè anba a, nan pati anba nèt la, n ap wè Início, n ap wè Contratos, n ap wè Enviar, epi n ap wè Benefícios. Sèl enfòmasyon pou ke nou fokis se benefícios, paske lè w pral fè pwosesis sa ki se seguro desemprego, sa w bezwen se benefis. Èske w la? Donk w ap sèlman klike sou benefícios. Yon fwa w fin klike sou benefícios mezanmi, nan etap sa ou gen yon lòt paj ki ouvri devan w. Paj n ap chwazi an mezanmi se dezyèm nan ki se seguro desemprego, paske se li n ap fè. Nou la, donk paj ki enterese nou an la, ann di opsyon ki enterese nou an dizon, se seguro desemprego. Nan seguro desemprego, n ap wè yo ba nou 2 opsyon. Nou genyen consultar epi nou gen solicitar. Pouvi ke nou poko fè pwosesis lan, se pou la premyè fwa n ap fè l, nou pa ka nan konsilte. Kounye a la, n ap sèlman solicitar. Nou pral solisite, nou pral mande benefis lan. N ap klike sou solicitar. Yon fwa w fin klike sou Solicitar, nou ka remake 2 enfòmasyon sa yo la. Nou gen premye an ki an ble ki make Seguro Desemprego, epi nou gen dezyèm enfòmasyon ki se Seguro Desemprego Empregado Doméstico. Donk opsyon n ap klike sou li an mezanmi se espas ble an ki se Seguro Desemprego. N ap klike sou li. Yon fwa nou fin klike sou li kounya la se enfòmasyon sa ki pi danjre e se li ki pi enpòtan nan pwosesis la. La yo mande w número do requerimento. Número do requerimento sa, nan papye an di travay ou an te ba ou, RH nan travay ou an te ba ou an, ki gen nimewo benefis ou a, nimewo sa yo rele l número requerimento, ki se nimewo an di demand lan, èske nou la? Donk w ap sèlman mete nimewo sa la. Donk pou ou menm ki pa konnen ki kote w ap jwenn nimewo sa, yo toujou mete nimewo a sou tèt nan tèt papye a anlè. Donk m ap montre nou ki kote n ap jwenn nimewo an nan papye an. Donk si n ap gade imaj sa byen, n ap ka wè an di ki kote foto an, ki kote an di nimewo requerimento sa parèt nan papye an pou ke nou wè li. Yon fwa ke nou fin wè an di nimewo requerimento a, prete anpil atansyon lè n ap mete l pou nou pa fè erè ladan l. Paske si nou fè erè ladan l mezanmi, nou ka gen pwoblèm, nou oblije se nan RH travay nou an, antrepriz nou pou ke nou ale, ki pou rezoud an di divèjans ki bay, an di ki rive nan dosye nou an pandan ke n ap fè l. Donk ann ale ansanm, nou pral mete nimewo requerimento an. M ap mete l. Ok, prete anpil atansyon lè n ap mete l. Ok. Ok, la m fin mete nimewo requerimento an. N ap wè yon kote ki make Próximo. N ap klike sou li. Ok, yon fwa ke nou fin klike sou li mezanmi, nou ka remake la, yo ba nou tout enfòmasyon nou la, y ap pale, y ap ba ou non, non manman ou, y ap ba ou dat de nesans ou, y ap ba ou adrès kote ou abite, y ap mete nimewo pis ou, tout enfòmasyon y ap ba ou. Donk, y ap mete an di nivo eskolè ou, y ap mete tout enfòmasyon. W ap sèlman klike sou Avançar. Nou prale toujou, w ap klike sou Avançar. La kounya yo mande w pou mete yon kont bank. La kounya la se ou menm ki konnen an di e nan ki bank ou gen yon kont, èske w la? Donk w ap sèlman si w ta vle resevwa kòb lan an di sou kont bank ou pa ta bezwen ap prale an di nan Caixa Econômica pou al resevwa an di lajan sa. Donk w ap sèlman mete nimewo kont ou an la nan espas sa epi w ap fè pwosesis lan san oken pwoblèm. Gen anpil moun ki kirye, ki t ap repwoche m, ki di, bon poukisa li pa montre nou kòman ke nou kapab mete, an di, nimewo kont bank nou genyen an, kòman ke nou kapab fè rès pwosesis lan. Donk mwen pral montre nou kòman ke nou kapab mete kont bank nou, kòman ke nou kapab fè rès pwosesis la. Ann ale ansanm. Pa bliye ki kote ke nou te rive. Donk, dè ke nou fin rive nan paj sa, nou prale toujou sou kanè travay lan. Nou prale sou menm paj kote nou te ye a. Yon fwa nou fin rive nan paj sa la, la yo mande nou pou nou ann di chwazi kont bank ke nou gen, karton bank, dizon ke nou itilize an. Donk, pou vi mwen, se Caixa Econômica ke mwen itilize. Donk, m pral eseye chwazi bank mwen ki se Caixa Econômica. Donk, nou ka remake tout non bank yo la, n ap pase yo, n ap pase yo, epi prete atansyon. Prete atansyon. Ok, m gen la Caixa Econômica Federal, ki se 104. M ap klike sou li, ki se bank mwen mwen itilize an. Epi la, kounya la, mwen pral chwazi opsyon yo. Ok. Bon, m te chwazi bank lan deja, m retounen sou li, la m kapab retounen pou m gade pou m wè. Ok, m chwazi ankò. Caixa Econômica, m prale nan C. Ok, Caixa Econômica Federal. Mwen chwazi l. La yo mande m type de compte. Type de compte lan, mezanmi, se la ke ou pral chwazi èske kont ou genyen an se yon kont ki kouran oubyen èske se kont poupansa. Si kont lan se yon kont corrente, w ap chwazi, e si se yon kont poupansa, w ap chwazi. Kòm pa m nan se yon, eskize, se yon kont poupansa li ye, m ap sèlman chwazi opsyon poupansa. Ok. La m fin chwazi l. La yo mande m pou m mete nimewo ajans mwen an. M ap mete nimewo ajans mwen an la. Epi la, yo ban m yon DV. Nimewo DV sa, m gentan konnen se sa l ap ye. Ok, la yo mande m nimewo kont mwen an. W ap gade nan katon an, epi pa fè erè nan jan de, ann di, done sa yo. Lè w ap mete done sa yo, fò katon bank ou nan men w, gade ladan l, epi pou pa fè erè ladan l. Ok, la kounye a m pral mete nimewo kont mwen an. Nimewo kont nan. Ok. Donk, m panse la, nimewo kont nan gentan ok. M panse nimewo kont nan gentan ok. M ap sèlman avanse. Ok. La kounye a la mwen fin avanse, bon, ok, yo pale m de lwa, tout kondisyon yo, tout bagay. Donk, yo fè m konnen kòman tout bagay fonksyone. Epi la yo mande m èske m aksepte ansanm avèk tout règ yo pou ke mwen solisite epi resevwa benefis sa, pou m resevwa benefis sa. Donk w ap klike nan ti kare sa la, w ap kwoche, epi w ap klike sou confirmar, w ap di konfime. N ap tann sistèm nan travay, n ap konfime pwosesis la. Sistèm nan ap travay pou ke li fè konfimasyon an. Donk l ap pran yon ti tan tou piti. Donk eseye gen pasyans. Lèse sistèm nan fè konfimasyon an. Donk la sistèm nan fin fè konfimasyon an. Donk yo di la, solicitação de seguro desemprego requerimento. Anlè a yo ba w enfòmasyon sa e anba yo di w algo inesperado aconteceu. Tente novamente. Donk yo fè w konnen gen yon bagay ki rive nan pwosesis lan pou eseye ankò. Ok, n ap eseye pou yon lòt fwa ankò, pa gen pwoblèm. Donk w ap klike sou Próximo. Ok, lè w fin klike sou Próximo, yo ba w tout done, tout enfòmasyon la, w ap klike sou Avançar. Ok, la, yo ba w tout bagay, w ap klike sou Avançar toujou. Lè w rive sou twazyèm sa la, la ou pral chwazi bank lan. Donk la pou vi ke mwen menm se Caixa Econômica m ap itilize, m ap klike sou Caixa Econômica. La yo mande m tip de kont, m chwazi Poupança. Ajans, m pral mete ajans mwen an la, ki se 31, tèl bagay, ok. La kounya la yo mande m pou m mete, m ap mete nimewo an la, epi la yo mande m pou m mete nimewo kont mwen an. M pral mete nimewo kont la san pwoblèm. Ok. Ok. M fin mete nimewo kont mwen an. Lè m fin mete nimewo kont mwen an la, m ap sèlman avanse. Ok. Epi anba la, m ap klike nan ti kare sa pou m fè konnen m dakò ansanm avèk tout règ yo, tout kondisyon pou ke mwen resevwa, an di benefis la. Epi m ap klike sou konfime. N ap tann sistèm nan travay. Yo di m la operação realizada com sucesso. Yo fè m konnen operasyon m nan, li reyalize avèk siksè. La m ap klike ok. Donk se la mezanmi yo fè m konnen ke solisitasyon ke m fè an, li ann di fèt avèk siksè. Donk nou ka remake kòman ke li senp e fasil pou nou solisite, ann di seguro desemprego. San ke nou pa bezwen ale nan lari, san ke nou pa bezwen sòti lakay nou. Nou ka chita lakay nou, kouche sou kabann nou, epi nou fè pwosesis la. Donk m espere ke videyo sa li te ede ou anpil. Donk, si toutfwa ou ta vle plis enfòmasyon toujou sou sijè an di federal, sou sijè an di travay, sou an di sijè kou pòtigè, donk tout sa ke ou ta vle aprann sou kont YouTube ou, donk pa bliye abòne ansanm avèk chanèl sa. E youn nan sèvis pou nou rann mwen anpil, pou tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl sa ki twouve ke videyo sa li ede nou, pataje videyo ansanm avèk zanmi w, pataje sou Facebook ou, pataje sou WhatsApp ou, sou nenpòt an di rezo sosyal ou itilize. Eseye pataje videyo. Mèsi anpil.